Bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo, avèk ou menm ki poko abòne tou. Depi w vin la mwen gentan konnen se pwoblèm ou gen mesye. Jodi a mwen vin moutre nou kòman pou nou ka chaje sticker sou telefòn nou. Sou WhatsApp, lè nou bezwen voye yon ti sticker bay mennaj nou. Ok, mwen prale mesye, n ap kòmanse. Ok, pou nou ka fè sa mesye, nou prale nan Play Store. Ok, lè nou prale nan Play Store a la, Play Store. Ey nou prale nan ba de rechèch, n ap make sticker. Sticker. Baw nou lage sticker. Ey kon fini nou pral tcheke. Nou pral wè aplikasyon an. Ok, men aplikasyon an mesye, sticker. Baw, men ni. N ap nik klike sou li. Epi nou menm n ap peze enstale. Kòm mwen genyen l deja, m ap peze ouvri. Lè n fin ouvri l, n ap fè yon ti pasyante. Ok. Mesye, nou wè li kòmanse ap moute la. N ap fè yon ti tann paske entènèt la pa bon. Ok. Nou wè sticker yo gentan moute. Nou wè plizyè stil. Bon bagay sèlman. Ok. Mwen pral chwazi yon sticker la. Ok. Nou wè la, m ap chwazi nan sa yo. Men ni. Si nou vle, nou ka chwazi tout nèt. Ok, m ap chwazi yon grenn ladan. Ok, m ap chwazi sa. Men ni. Mwen klike sou li la, epi m ap peze ajouter à WhatsApp. Lè m fin peze ajouter a, l ap kòmanse telechaje. Men li. Nou wè l ap telechaje la, li gentan 100% sèlman mesye, nan kèlke segond. Epi nou wè l tou make envoi vers WhatsApp, men li nou wè l ap anvwaye pou WhatsApp la. Ok, e kou fini nou wè l di konsa, my sticker a déjà ajouté à WhatsApp. E ou gentan gen sticker yo nan WhatsApp ou sèlman. Mesye, bagay la trè senp, pa gen maji ladan l non. Men yo, men yo, men yo. Mwen pral moutre nou kijan pou nou telechaje yon nan kè. Paske gen nan sa yo m gentan telechaje, ok, m pral moutre nou. Ok. Ok, bon m tcheke yon. Yon ti tann mwen. N ap fè yon ti tann. Ok, nou wè sa la, men li. Men sa, m pral voye l sou WhatsApp la. Men ni, m peze ajouter sèlman epi l ap telechaje. Kite l fin telechaje. Fè yon ti pasyante. Ok. Nou wè l fini la. Epi yo di konsa, envoi vers WhatsApp. E kou fini nou wè kote yo make ajouter la. Men li ajouter. Lè ou nik peze ajouter a sèlman la, epi l ap voye sou WhatsApp ba w. Tèt koupe, men ni li gentan sou WhatsApp sèlman mesye. Epi kou fini m pral moutre nou li kounye a la. Ok, m ale sou WhatsApp la la. Ok mesye, m pa ka kite nou wè ti kontak mwen. Ok. Nou prale nan sticker. Men li mesye. Nou gentan wè yo. Men yo. Ok, men ni. Ban m pase pou nou wè nou. Men ni. Men. Men. Men yo, men yo, men yo. Nou wè yo? Nou wè yo, m pral moutre nou pi byen. Men la. Ok, men ni. M moutre nou men kote pou nou peze. Men li nou wè la. Baw, men yo. Nou gentan wè tout sticker m pran yo. Men yo, men yo, men yo, men yo. Bon, m wè si m pa wè sa m sot pran la. Men sa m sot pran mesye. Men nou, nou wè, nou wè, nou wè mesye. Pa gen maji nan bagay la non mesye. Se tout sa m te gen m te moutre nou mesye. Si nou te renmen videyo a, ban m yon like. Epi abòne avèk chanèl la. Pataje videyo a bay tout moun. Epi kite yon kòmantè nan videyo a pou di m sa w pa renmen ladan l. Epi kite yon boul like. Epi kou fini mesye, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye tout moun, à la prochaine pou yon lòt videyo.